histoire qui restera une histoire, mais qui pourrait bien arriver dans la réalité. Dyoun, depuis qu'elle a perdu sa mère, n'arrête pas d'être humiliée par ceux qui ne savent pas son importance. Ce sera un enfer d'arriver à la maison de Mara, qui a été toujours une grande peste dans la vue de ceux qui ne sont pas riches comme elle. Pourrait-elle supporter les humiliations de Mara? Aurait-elle l'accès de quitter cette maison avant qu'il ne soit trop tard? Respekte pèsonalite moun, une mini-série. Epi pou direktè ke yo te endike nou an, e nòmalman tout bagay te byen pase ansanm avèk li, nou te anvi cheri. E biwo pa l la, li pa lòt bò, talè ke nou pral montre w ki kote biwo pa l la vini. E ou menm tou, w ap fè yon ti pale ansanm avèk li pou konnen byen kòman, si l adapte l, tou sa, si l renmen travay. Ok, trè byen, mèsi. Dakò, pa de pwoblèm. Ok, madmwazèl, m byen kontan tou, ou vrèman saj. Ah, merci beaucoup, c'est gentil. Ou mande m nimewo m, pa vre? W ap ban m repons, ou fè m fache, m fatige, ou wè sèl avè w m konsa anndan. Ok, mwen deside ba w nimewo m, men avèk yon kondisyon, w ap gen yon lè pou rele m, ok? Non, non, ok, ou mèt kanpe la, m ap ba w nimewo a. Ebyen ban mwen l. Anote, 87 32 64 16, ok? Dakò. Sa se sal direktè la epi se la li itilize. C'est quoi ça, Mara? Ben, je dois appeler pour savoir si Mara va bien. Alo? Alo, bonjou. Doktè? Ouais, comment ça va? Ça va, grâce à Dieu, et toi? En fait, je vais bien. Je vous appelais au sujet de Mara. Elle va bien? Oui. Bien sûr que oui, elle va très bien. Oui, Mara va bien. En fait, je t'ai vu chez Mara. E pa anyen non manmi, se yon papye m te vin pran. Jis yon dokiman demwazèl la te vin pran, jis se pa anyen, ok? Ou kapab chita, nou fè yon ti pale. N a pale lakay lè n rive. Bon madam, bon, kòman vwayaj lan te ye? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Trè byen. E pou ou, bò kote pa w? Bon, tout bagay anfòm, ou konnen pa rapò de epidemi an, gen anpil fonksyonè ki oblije pa ka vin travay. E de jou an jou, to kowona a ap ogmante. Jis nou oblije mete kèk fonksyonè an vakans pa rapò nou pa t ap kapab, pa rapò nou konnen antrepriz la gen anpil fonksyonè ansanm k ap travay ansanm avè nou pou evite, nou te oblije voye kèk fonksyonè lakay yo pou evite epidemi an. Ok, se byen sa. Mais non, je t'avais pas vu. En fait, tu as l'habitude de sortir? Oui, mais seulement j'ai l'habitude d'aller au supermarché. Ah, aller au supermarché? Bien, ok. En fait, à plus. Bye. Bye. Merci bien. June. Oh. Madam? E pa fransè m tande w ap pale la, June? On ti kal bagay m konnen, madam, e pa anpil bagay non. June, ou pale fransè, epi lè Mara te tonbe a, ou tande l ap pale yon pakèt fransè, m pa konn ki kote fransè sa yo te soti, ou pa t di nou anyen, e June? E pa pou anyen non madam, se paske m pa t vle nou panse yon bagay de mwen, poutèt sa m pa t di anyen wi madam, men m pa konn anpil bagay non. Anh konsa l te ye la? Eskize wi madam. Non pa gen pwoblèm June, pa gen okenn pwoblèm avè w men ou te dwe ede nou nan moman sa paske m wè w pale fransè a. M pa t vle nou konnen sèlman, madam. W ap pale franse la, m pa ka konprann sa w ap di. M ale, madam. Eskize, m pral fè travay. Aprè sa, kòman biznis lan ap fonksyone? Tout bagay ap mache gras a Dye. Tout bagay ap mache e pwodiksyon yo fèt avèk lè nou gen yon ekip k ap travay serye. E felisitasyon tou pou ekip sa e yo ban nou an. E o nivo de Sekoulans sa tou, tout bagay anfòm. E m panse tout, jiskaprezan tout bagay anfòm, tout bagay mache trè byen. E nou p ap bliye mansyone osi ke pa rapò avèk fonksyonè nou genyen k ap vini an, nou oblije fè yon ti depans anplis, piske pa gen bis ki fonksyone e si nou oblije pran transpò prive e sa koute nou yon ti lajan anplis. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men nou kontan santi nou avèk kòb nou gen nan men nou an, nou pa bezwen plis de kòb pou plis depans. Nòmalman, m panse ke avèk sa nou genyen an, e fason ke n ap jere l la, e fason ke prezidan ap fè l la osi, nou kapab debouye nou kanmenm. Men sitou ke nou pa two gen transpò pou nou transpòte machandiz yo, paske ou konnen ke nou pa vwayaje, avyon pa vole, nou gen anpil, anfèt, n ap estoke pwodui afen ke lè yo libere pou nou ka ekspòte. Se byen sa. Ebyen ok, mèsi. Jis, m sot wè yon mouvman la, m pa renmen l non avèk Mara. Jis, madmwazèl Fona, m panse ke demwazèl la se yon dokiman te vin pran, pa gen anyen o kontrè. Dakò? Ok, trè byen. Rilaks, mwen respekte tèt mwen, mwen menm tou, m se yon òm marye, dakò? Ok, trè byen sa. Dakò? Dakò, mèsi. Bon travay. Mèsi. Ovwa. Dakò, ovwa, madam. Kèt mesye. Kèt travay Mara fè mesye. Mara manke fè m pèdi pòs travay mwen la wi. Mwen pa pran plezi sa. Fò m oblije chanje karaktè avèk medam sa yo paske si se pa sa, m ka viktim nan sans sa. Madanm nan vin la, li wè demwazèl la ap met men sou mwen, panse ke mwen bagay lekontrè. Fò m jere sa wi. Lè fini biwo nou nan tou, m pral oblije entèdi yo pou yo pa antre nan biwo m. Sitou Mara li menm. M pral oblije kanpe, m pral oblije bay yon lòt karaktè, si se pa sa, li p ap bon pou mwen. Mezanmi, m sezi bagay sa. Apa sèvant lan te konn pale fransè? Bon, ki kote l aprann pale fransè sa a? Bon, jan m tande l ap lage bèl mo fransè menm mwen menm m pa ka di bagay sa yo non. Li genlè gen kèk sekrè li pa devwale nan kay la. Fò m mennen ankèt wi pou m konnen. Mezanmi m sezi, m sezi, m sezi, m tranble tankou yon fèy bwa. Oh! Li genlè pa moun nou panse a non. Humm antouka, fò m di Mara bagay sa. Hey, kòman w ye? Sa va. Sa w regle menm pitit? Nou la nou poze. Mwen la. W ap travay anpil? Wi, anpil. Anpil djòb. Wi pitit, fè yon ti kanpe pou n ka pale. Ouff, pitit m sot lakay la la m te gen yon diskisyon. Manman m, ou konnen manman m vini bagay sa yo. Ou pa m pa fè diskisyon menm. Ah, m pa ka konprann manmi m pitit, tout sa m di. Sèvant lan, m wè manmi m ap defann li nan yon fason m pa ka konprann. Ou pa twouve sa biza? M wè sa wi, men jan w pès. E ou menm, e pa travay w ap travay, sa w gen yon gade konsa? An m pès? M pa pès. Tifi a m pa ka sipòte l non. Defwa. Non men seryezman, m di w ke madam nan ap vini a talè pou yo pale bagay la, mwen chita ou koute demwazèl sa w ap pale. Ah, eskize m sista. Seryezman, se mwen menm ki pral rann kont aprè, se pa li menm. Se pa fòt mwen. Non, ou pa gen travay pou fè ma chérie? Bon m di w, ou menm menm ou pa janm pap foure bouch ou nan bagay moun. Non men seryezman la se lokal de travay, pa lokal pou pale de koze. Èske w konn de kisa m ap pale? Sèvant lan, pitit. Bon m di w. Depi lè manman m vini an, tout sa m fè nan kay la, depi wè m ap pale a sèvant lan, manman m ap defann li nan yon fason m pa ka konprann. Nou pa twouve sa biza? Men se nòmal. Jan w ye, tout sa m fè. Ki jan m ye? M pa renmen lè n ap di m sa. Nou pran m kòmsi yon ti dyab. Bon, sa w ye menm? E sa w ye? Jan w konpòte w. Madam Mara! Ou menm menm m te panse yon zanmi w te ye wi. Fò m te vin la m vin pale ansanm avè w. Mwen m se yon zanmi pou ou, depi w chanje konpòtman w. Madam Mara, pèmèt mwen di w sa cheri, ou se yon moun ki trè difisil pou yon moun viv wi, ou konn sa? Se konpòtman m cheri. Bon, il va falloir ke w chanje sa. Ban m di w, si e te nou menm ki te gen yon sèvant ki t ap travay lakay nou, nou t ap alèz avè l? Se pa ke m t ap alèz avè l, men m t ap respekte l, paske m se yon moun respekte tout bagay. Respekte l, men sèlman tifi a. Ban m di w, jodi an l ap pote yon manje ba nou, sa w konnen l fè? Li vin pase ke wòb li, yon wòb ki li pa janm etire sou li pitit. Li vin pase. Pa vin nan kò l, pa ba w plen. Ou t ap ri. An pasan, an pasan, sa sa ye la Soso? Wi pitit, sa w ap gade la? Al de talon m wè, m panse achte, men sa w panse de sa? Non, soulye sa ou konn ki bò yo vann yo, medam? Ya, donk nou ka mennen. Wi, sa vrèman bèl. Nou ka mennen nou, sa nou panse? A ben, nou ka ale. Pa gen pwoblèm. Non, demen si Dye ve nou ka ale. Demen? Pa gen pwoblèm, demen si Dye ve nou prale. Nenpòt lè a bon. Men pa panse m zanmi w pou sa non. O travay. Mwen menm tou, menm pou w al travay, nou p ap menm fè anyen menm. O travay! O! Epi tou l ap pale, men ou ret nan yon sit la, menm kote nou pa konn kote yo vann yo menm. Mezanmi. M pa wè kijan m pral di medam yo bagay sa non, m sezi. M pa t panse si m t ap sote sou li konsa. M pa konprann mwen menm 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 non. E kijan m pral parèt sou medam sa yo, sitou pou Mara. Jan ti pitit sa estera, m pa wè kisa m pral di l la. Franchman, youn ap konprann mwen, men li menm l ap difisil pou l konprann mwen. Men m ap di yo sa kanmenm. M pa sispann panse avèk chèf la non. Ay, sa m ta fè la? Rele l oubyen pa rele l? M anvi rele l. Ban m rele l, li ka byen pase la. M ap rele l, li ka di mwen. Alo? Kòman w ye? Oh, ou pa wè kiyès? Ou te ban m nimewo w nan travay la yè. Ya, m byen anvi wè w la. Sa w panse si w vin wè m? Nou ta fè yon kòmsi manje, ou pa konnen. Sa w panse? W ap vini? Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. M gen pou m sòti ansanm avèk de medam la, lè pou vini, w a fè m konnen, w a konnen. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh Jezi papa! M pa sispann konsa menm. Ah! Sa ki gen ou kontan konsa poutan? Oh manmi. Sòti m pral sòti la, m pa gen anyen non. Oh, kè w kontan? Ah, ou konnen. M ta renmen konnen sa k fè kè w kontan wi. M t ap pale ak ti zanmi m yo. Ah, ok. Vin pale nou medam. M ap vini. Sa pou fè medam yo, manmi? Oh, ou bèl wi, Rosie. Pitit mwen an toujou bèl. Nou sonje m te gen yon bagay pou m te esplike nou?